Salut à tous, Mèt Frende Julien, on videyo rapid la, Depatman Deta jodi a, sou leadership Marco Rubio, anonse ke yo pral kanpe bay rezidans a resòtisan de 75 peyi paske yo santi ke moun sa yo lè yo vin Ozetazini yo ka vin sou kont leta, yo ka vin nan food stamp. E nou poko gen tout lis la, men La Risi ladann, Afganistan ladann, Iran ladann, e ou konnen Ayiti pap pa ladann. E yo di ke yo pral kòmsi refè sistèm yo, men an atandan yo pap bay kenn moun rezidans 75 peyi, se yon desizyon ekstraòdinè k ap antre an vigè 21 janvye k ap vini la a, men ki pap afekte viza touris. Men ou konnen ke nou menm an Ayiti nou te deja frape pa yon lòt desizyon ki fè ke yo pap ban nou nouvo viza touris, men pou rezidans 75 peyi resòtisan yo pa ka genyen viza rezidans, pa ka gen rezidans ankò jiskaske desizyon sa ta va leve e nou pwomèt ou ke lè gen plis detay n ap ba w plis detay, men se enfòmasyon an sa. Lòt bagay rapidman, jodi a se 14 janvye 2025, gen yon odyans sou tps pou Ayiti, Venezuela nan Pasadena, Kalifòni. N ap swiv li pita, m ap ban nou yon lòt videyo e avèk tout detay kisa k te pase nan odyans lan. Answit maten an nou gen Doktè Reginald Boulos ki te gen odyans li nan imigrasyon e jij la mete li pou 2 avril k ap vini la pou jijman final li. Answit nan dosye Dimitri Boulos ou genyen yon aksyon ke l te entante pou di gouvènman an ke yo pa gen dwa retire tps li. Enben le 12 janvye ki sot pase la a jij la mete yon kalandriye pou ke tout pati yo vini avèk agiman yo pou ke li pran yon desizyon èske Dimitri Vorbe kapab reganye tps li. Se tout sa nou gen pou ou e pita pa bliye n ap gen yon lòt randevou pou yon videyo sou tps, sou sa k pase jodi a nan tps nan tribinal la e pa bliye tout sa w bezwen pou imigrasyon nan 50 eta, nan eta Florid, toupatou nan Florid la pou aksidan. The Law Offices of Friendly Julien, 305 290 38 38, 305 290 38 38.